Paske nou pral gade pou nou wè diferan opsyon ke nou genyen. Paske anpil nan nou pa konprann. Dèfwa, menm lè w save 1 dola, li ede. Paske nou wè ke gen moun k al fè taks yo, kote ke yo gen kòb sou kanè yo. Men tan pou yo peye cash, yo deside pou yo kite yo touche sou yo. M ap di nou ankò, sa a se pi gwo erè ke n kapab fè. Paske lè w kite yo touche sou ou, ou peye 75 dola 95 santim an plis. Depann de nan ki konpayi ke w al fè taks la. Gen kote l gen dwa plis. Sa vle di ke li toujou preferab ke w peye cash. Lè w peye cash lan, ou peye mwens. Ann pran pa egzanp ke kote w al fè taks lan t ap chaje w 300 dola pou taks lan. Si w peye cash, ou peye 300 dola. Men si w ap kite yo touche kòb lan sou refund ou, li pral koute w 375 dola 95 santim. Sa vle di ke 75 dola 95 santim sa a, ou te kapab fè yon pakèt bagay avèk li. Donk, nou pral gade pou nou wè jodi an ki diferan opsyon ke w genyen lè taks lan fin fèt. Lè ke preparè a fin di w, ok, w ap fè tan kòb, donk taks fini. Kounye a fò w deside èske w ap peye cash oubyen èske w ap kite yo touche sou ou. Kòm mwen di, li preferab ke w peye cash. Paske, lè w peye cash la, kòb lan sot dirèkteman nan Internal Revenue, l al sou kanè w. Sa vle di ke ou gen opsyon sa a. Byen ke m wè ke gen moun ki toujou ensiste pou yo pa fè direct deposit. Men n ap di w se meyè fason pou fè taks ou. Meyè fason pou fè taks la, se fè taks lan soti dirèk nan Internal Revenue ale dirèkteman sou kanè w. Gen moun ki prefere kite yo poste l pou yo. Wè, moun sa yo, li kreye plis pwoblèm pou yo. Gade pou wè, stimulus lan, yo tout te la se poste yo poste l lakay ou. Li pran yon pakèt tan pou jwenn li. Men si w te gen kanè, li ta pral dirèkteman sou kanè w. Donk se premye opsyon an, se fè kòb la al dirèkteman sou kanè w. Si w pa dakò pou l al sou kanè w, ou gen dwa kite l ale pa lapòs. Yo voye l pou ou pa lapòs, ou jwenn li lakay ou. Sa a se premye opsyon an. Dezyèm opsyon an kounye a se lè w fè tax preparer a touche sou ou. Opsyon sa a, kòb lan pa al sou kanè taks moun ki prepare taks pou ou an. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Kòb lan pa ale sou kanè moun ki prepare taks lan pou ou. Kòb lan ale nan yon bank. Se yon bank ki fè tranzaksyon an. Se poutèt sa bank lan chaje kòb sa a li menm pou tranzaksyon ke l ap fè a. Wè, li fè w peye kòb sa a. Kounye a, lè Internal Revenue voye kòb lan, kòb lan rive dirèkteman nan bank lan. Sa bank lan fè, li retire kòb tax preparer a, l voye sou kanè pa l, epi l retire kòb pa w lan, l voye l sou kanè pa w. Men li koute w 75 dola 95 santim. Yon 75 dola 95 santim ke w te kapab save si kankou w te peye cash. Donk, se pou rezon sa a n toujou di, li pi bon pou ou pou peye cash tan pou w ap peye sou taks lan nan refund ou an. Li pa bon pou ou, li fè w fè defisi. Kòm nou konnen ane sa a, Internal Revenue avanse dat pou fè taks lan. Olye de 15 avril, se 17 me ane sa a. Se 17 me taks lan ap fini. Men n ap fè w konnen li enpòtan ke ou fè taks lan lè yo mande a. An dote tèm, pa kite 17 me pase pou w pa fè taks ou. Menm si w dwe. Paske, si w dwe, ou pa fè taks lan, yo pral penalize w. E tout tan w pran plis tan pou fè taks lan, se tout tan w ap peye plis kòb. Gen moun ki konn fè 2, 3 zan, 4 an taks yo pa janm fè l. Men si moun sa yo dwe, n ap fè yo konnen ke l ap koute yo yon pakèt kòb anplis paske y ap penalize w paske w pa fè taks lan alè. Donk li ekstrèmman enpòtan ke nou menm ki dwe, nou fè taks lan alè, de fason ke pou nou pa peye penalite sa a. N ap toujou peye enterè a, paske enterè a ap toujou la li menm. Ou kapab wè, lè Internal Revenue pran tan pou l voye kòb ou ba ou, li toujou mete enterè sou kòb ou an pou ou. Se menm jan tou, si kòb pa l nan ret nan men w, ou pa peye alè, l ap mete enterè sou kòb pa w la, pou peye l enterè. Se sa l ye. Donk, li ekstrèmman enpòtan ke nou konprann sa. Si w dwe, ou gen plizyè fason ke w kapab fè. Ou kapab peye pa ti kras. Gen sa yo rele yon installment plan, kote ke ou gen dwa pran jiska 72 mwa pou peye kòb la. Imajine w pran 6 an pou peye sa w dwe a. Pran kòb, pran total kòb ou dwe an, divize l pa 72, se kòb sa w ap peye pa mwa. Donk, sa vle di ke pa peye a, kite w ap peye enterè a ap monte sou ou, se pa yon bon opsyon. Li pi enpòtan ke w fè yon antant avèk gouvènman an epi w peye chak mwa. M konnen li difisil dèfwa pou se nou k ap fè chèk la pou nou voye l ale. Sa p ap janm fèt vre. Nou p ap voye l ale. Donk, li preferab lè sa a, ou mete nimewo kont ou pou yo kapab touche chak mwa sou ou. Konsa, ou pa gen pou w ap trakase tèt ou pou w pral achte stamp, mete stamp, kounye a voye, pou te papye voye bay Internal Revenue avèk chèk ki gen dwa pèdi nan men l. Donk, sa vle di ke li enpòtan ke nou konprann sa a pou nou pa fè erè sa yo. E lòt bagay ke m vle diskite avèk nou jodi a, se lè ke n ale prepare yon tax kay yon tax preparer. Gon seri de bagay ke n sipoze wè, yon seri de bagay ke n sipoze, yon seri de kesyon ke n sipoze poze. Youn nan kesyon ki enpòtan se, konbyen kòb taks la pral koute w? Paske tout preparer oblije poste kòb ke yo chaje. Si yon moun vin nan ofis mwen, w ap wè ke mwen gen yon gwo pankat ki make Tax Preparation Fees. W ap wè chak diferan taks yo gen pri pa yo. Donk, li enpòtan ke w wè sa kay tax preparer. Si w pa wè l, fò w mande l. Lòt bagay m konn wè, moun yo fin fè taks lan, yo pa menm mande konbyen kòb sa ap koute yo. Yo jis di moun nan touche. Men, sa pa fèt konsa. Fò moun nan di w konbyen kòb ke w ap peye pou sèvis ke l ba ou an. Konsa, ou pa pral gen diskisyon a moun nan pi devan. Nou menm nan ofis pa nou, lè n fin fè taks lan, nou ba w yon papye ki di w men refund ou, men fi pa nou. Si w ap peye sou refund ou an, kounye a nou mete men bank fees la, epi men konbyen kòb ke premye chèk ou ap ye, men konbyen kòb ke dezyèm chèk ou ap ye. E yon bagay ke nou toujou dekouraje kliyan yo fè, nou toujou di yo, li preferab ke w peye cash pou kapab evite gaspiye 75 dola 95 santim sa a. Donk sa ekstrèmman enpòtan ke nou konprann sa pou nou pa fè l. Donk nou wè sa nou di la, nou di ke nou sipoze konnen konbyen kòb ke taks la ap koute nou. Pa kite ofis lan san w pa konnen konbyen kòb ke y ap chaje w. Se pa apre pou pral aprann ke yo te chaje w 500 dola, yo te chaje w 600 dola, l twò ta, yo gentan pran kòb lan sou ou. Donk fò w konnen konbyen kòb ke yo chaje w pou sèvis ke yo ba ou an. Si w al fè taks yon kote, ou pa dakò rezilta ke w jwenn nan, moun nan sipoze ba ou, remèt ou W2 w, li pa kab kenbe l, li pa kab di w fò w peye l, kenbe W2 a, non. Sa a pa legal. Sa a pa legal, li pa kab fè l. Donk, si w pa satisfè, se poutèt sa nou toujou di lè w vin fè taks nan CAPI, Income Tax, si ankò w pa satisfè, nou remèt ou W2 w epi w ale. Nou pa nan pale anpil a pèsonn, nou pa nan diskisyon. Li pa nesesè pou diskisyon. Se ke ou panse ke gon kote ki kapab fè w fè plis kòb, nou remèt ou W2 w pou w al kote sa a pou l ede w. Men, kèlkeswa kote w al fè taks lan, si w pa satisfè de rezilta a, moun nan oblije remèt ou orijinal papye ke w te ba li yo. Fò l remèt ou yo paske se pwopriyete prive w ke yo ye, li oblije ba ou yo. Donk, li enpòtan ke nou konprann sa a tou. E sonje byen, m toujou di w, pa pede mache diferan kote, mete enfòmasyon, paske moun nan ap remèt ou papye w lan, men pandansetan, tout enfòmasyon w nan men l. Li konn kote w ap travay, li konn nimewo sosyal ou, li konn adrès ou, li konn tout afè w. Èske se yon moun ki onèt? M pa kab di w. Se di ke afè ap pede mache diferan kote pou al fè taks lan, se pa yon bon ide. W ap mete enfòmasyon w diferan kote. Kounye a, lè yo vòlè idantite w, ou pa konn ki kote ki vòlè l. Donk, li enpòtan ke nou konprann sa e pou nou pran prekosyon pou nou pa fè erè sa yo. Sonje byen, m toujou di w, kèlkeswa kote w al fè taks la, n sipoze menm rezilta. Wè, se lontan m te konn fè taks. Lontan, se te alamen ou fè taks lan, se ou menm k ap fè kalkil yo. Men kounye a, se pa mwen k fè taks lan, se reyèlman yon konpitè ki fè taks lan. Se lwa yo ke m ap aplike sèlman. Se machin nan k fè kalkil lan. Si moun nan pral fè w fè plis kòb, se vle di ke gon bagay li pral mete pou ou ke w pa t genyen. Se vle di ke li fasil pou fè yon moun fè kòb. Ou konn wè vin la, ou pa t al nan kolèj, m mete w al nan kolèj epi m mete yon 10 98 pou ou, ou te peye 6000 dola. W ap jwenn kòb vin jwenn ou, men konnen byen pral gen pwoblèm ki pral vin apre. Donk pwoblèm nan, se ou ki pral peye konsekans lan. Paske moun ki fin fè sa pou ou an, li gentan pran sa l t ap pran sou ou an, e pwoblèm nan kounye a se ou ki pral jere pwoblèm ou. Se ou ki pral jere pwoblèm ou. Donk li enpòtan ankò ke nou konprann sa pou n pa fè erè. E nou konnen ke pral gen anpil pwoblèm anndan fanmi yo sèjousi. Akoz de recovery rebate payment sa. Paske gen moun ki bay moun fil a timoun yo. Imajine w sa k pral rive. Lè yo voye kòb lan, yo pa pral voye kòb lan bay manman timoun nan. Paske timoun nan pa sou taks manman an, li sou taks yon lòt moun ke manman an bay FELA timoun nan. Se moun sa k pral resevwa 1400 dola a. Èske moun sa a toujou menm, ret menm kote an toujou? Èske moun sa a pa al yon lòt kote? Sa vle di ke ou wè pwoblèm ki pral gen, pral gen diskisyon pou kòb. Mezanmi, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou jere pwoblèm sa a, pou nou pa kite pwoblèm sa a fè nou vin gen pwoblèm ant nou menm anndan fanmi nou. Donk se ti konsèy sa yo m te gen pou nou jodi a. E m ap di nou ankò, toujou subscribe a chanèl la, paske nou gen plizyè ti videyo k ap parèt e pou w kapab rete enfòme. Pa bliye, si nou gen kesyon, nou gen dwa rele nan CAPI nan 718 941 97 05. 718 941 97 05 e nou konn konnen CAPI se nan sou Rogers la nan 566 Rogers Avenue ant Fenimore e Hawthorne nan Brooklyn nan.